Pandan tout wikenn nan, lapolis pa kanpe avèk seri entèvansyon ki ap fè o nivo de centre ville, pou m di byen anba lavil. Paske nou aprann zòn mache Salomon, zòn Maglwa Anbwaz, byen te gen gwo lese frape ant fòs de lòd yo avèk bandi kriminèl teworis Viv Ansanm yo. Pandan ke lapolis ap fè de seri de netwayaj nan Maglwa Anbwaz, Riyèl Chavann, Riyèl Women, Riyèl Vag, Riyèl Wa, ebyen Monseyè Giyou, bandi yo pa sispann deklannche kout bal sou fòs de lòd yo. E fòs de lòd yo menm tou, yo pa sispann pwogrese nan fason ke y ap mennen batay kont bandi kriminèl teworis asasen Viv Ansanm yo. Se vre gen yon ansanm de espas o nivo de centre ville ke lapolis lame Dayiti, GSF lan ap gade kòman ke yo kapab rekipere yo tikal pa tikal. Byen di, y ap gade kòman yo kapab rekipere yo tikal pa tikal. Men lavi poko reprann ladan yo, paske lè n ap gade kantite dega ke bandi yo fè, kantite dega ke bandi yo fè, ok, n ap di tèt nou, èske popilasyon an te an gè avèk bandi yo? E se la ke m ap eseye konprann, Désir, Sévère Claude, e la m ap eseye konprann yon ansanm de moun ki di ke yo pa nan kesyon lapè, yo pa nan koze dyalòg, yo pa nan koze rekonsilyasyon avèk bandi. Paske yo pa nan gè avèk bandi. Yo pa nan gè avèk Viv Ansanm. Ok? Paske gen yon ansanm de zòn la, mesye, nèg yo atake, moun yo, zòn sa pa t janm gen rapò avèk kesyon gang ame non, mesye. Gen de zòn la, mesye, anndan, nan rejyon metwopolitèn nan, zòn sa pa t janm nan koze, kòmsi kesyon gang ame non. Paske lontan, mesye, zòn 2000, 2021, 2022, 2023, 2019 yo, tout moun te konnen se Matisan, Gran Ravin, Tibwa ki toujou nan goumen, nan blòk sa. Men, lè nèg yo mache, yo mache, yo mache, yo moute, yo moute Maglwanbwaz, yo moute Salomon, yo moute ri Nikola, yo moute Kamo, yo moute avni Kristòf, yo moute avni N, yo moute Pako. Mezanmi, zòn sa pa gen okenn rapò avèk nèg ame non. Men nèg yo deside pou yo detwi ansanm de zòn, pou vòlè bagay moun yo, kote ke yo pa kraze yo boule, kote yo pa boule yo vòlè. Èske nou konprann jodi an? Sa vle di, lè gen de seri de moun ki di ke mesye, nou pa nan koze lapè avèk gang, ke Leta pran responsabilite l. Kèlke pa, m ap konprann tou, m ap dakò avèk moun yo. Men kounye a, n ap poze kesyon se ki Leta? Se ki Leta n ap pale a tou? Èske Leta n ap pale a la gen volonte pou sa? Èske Leta n ap pale an la, Leta sa pa fè pati gang Viv Ansanm nan tou? Paske sinon, depi 17 mwa ke Fils-Aimé la, mwen si e sèten ke omwen yo ta voye yon siyal pou moutre ke yo ta vle ouvè youn nan gran aks woutye nou yo. Wè jodi a Désir, antre 2 bagay sa yo, ouvè wout yo avèk ouvè èpòt la, wè mwen menm onètman mesye, mwen pou ke Leta dabò ouvè wout yo e aprè sa aranje ouvè èpòt yo. Sa se pozisyon pa m. Mwen pou ke Leta dabò ouvè wout yo, rantre nò, rantre sid lan, e aprè sa ouvè èpòt lan. Ou konn poukisa? Paske jodi an, wout sid la, wout nò lan, yo konekte 2 gran rejyon anndan peyi an. Mesye, jodi a se plis ke 500 dola wi, pou ke yon moun peye, si l gen lajan wi, pou l sòti Pòtoprens nan ti ayewopò, kòman, kòman ankò, ay, m bliye non ti èpòt sa wi, n a raple m. Nan ti èpòt lan, pou moun pran yon ti elikoptè, yon elikoptè dizonbyen, pou li ale Okap. Se nenpòt 500 dola, mesye, ale retou wi. Alòske, lè w pran 2 gran aks woutye nou yo Désir, madan Sara pa ka antre, chofè ki nan transpò an komen pa ka antre, timoun pa vrèman ka sikile, yon pakèt bagay bloke. Sa vle di ke premye reyalite a la pou anpil moun, se ke Leta degaje l, li ouvè wout yo, e aprè sa, li ouvè egzakteman èpòt lan. E si l kapab ouvè tout, gade toulède ansanm, ke l fè sa toulède ansanm. Men kounye a, èske nou wè Fils-Aimé gen volonte a? Èske nou wè Paraison gen volonte a? Jiskaprezan, nou kapab di ke nou pa wè okenn volonte lakay e ann di ni Fils-Aimé, ni CSPN nan, ni Paraison pou sa. Désir, kòman antre nan peyi an ye? Èske batay nan mitan gang ame yo poze? Nou pa konnen. E an menm tan tou Désir, n aprann ke genyen e Magalie Habitant, Prophane Victor ki genlè devan otorite jidisyè yo e ke n konnen ki gen plis ke 1 an nan prizon, yo repwoche moun sa yo pou relasyon avèk gang e pou finansman kesyon teworis anndan peyi an. Désir, Sévère, Claunard Antoine e Nado Guerroudy talè konsa, Kòman nèg yo dezi paske m aprann ke te gen mouvman Latibonit kote ke moun yo ankò ap manifeste pou mande sekirite, mande lapè o nivo de depatman Latibonit. Kòman nèg yo Sévère? Dezi dabò. Mesye, nou bèl e byen anfòm, trè kontan pou nou rejwenn dan lide pou kontinye a enfòme zanmi entènot yo tankou jan di l, n ap demare avèk enfòmasyon sa a nan nivo depatman Latibonit nan vil Gonayiv te gen gwo mobilizasyon. Fosinòg ki se yon ansanm òganizasyon ak sendika chofè e pwopriyetè de veyikil ki nan Gran Nò a yo kole tèt ansanm pou yo te foule beton an pou egzije Leta tounen sou desizyon ki te pèmèt yo te monte pri gaz la. Blaise Peterson, yon mouvman ki ta pral chavire sou vag de vyolans kout wòch ki t ap tire sou ansanm lekòl. Lè yo te rive nan zòn wout dat yo te rasanble Kafou Basen, nan rantre nò vil dè Gonayiv, ebyen lè yo rive sou wout dat la, gen lise Nicolas Geffrard ki te twouve yo nan sitiyasyon trè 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 konplike kote elèv lise yo ki te nan lari e sendikalis yo, chofè moto yo ki te pase nan ansanm lise sa yo pou yo t al chèche elèv lekòl yo, ebyen anpil kout wòch te lanse. Kòm ensidan, nou kab di gen yon chofè taksi ki arete e yon jounalis soti blese nan ponyèt avèk kout wòch ki t ap lanse nan kad evenman sa a. Pou jis koulye a, n ap pale la, mouvman kontinye nan lari bò kote sendikalis yo ak elèv lise yo e elèv diferan lekòl. Paske lè elèv lise yo pran lari, yo pase nan ansanm kolèj yo pou pase al chèche lòt elèv yo. Nan lide pou voye yon sinyal klè bay Leta santral pou di yo ke kesyon gaz la, li gen gwo enpak, li gen gwo konsekans sou yo kòm elèv e sou paran yo, yo egzije pou otorite yo nan pi wo nivo Leta a e gwoup sendika ki t al chita avèk Alix Didier Fils-Aimé nan kad komisyon ke yo te mete kanpe a, pou yo retounen sou desizyon an, yo avanse di pri gaz la koumanse bese pa baril nan entènasyonal la, yo mande fòk yo retounen sou desizyon ki te pèmèt ke gaz la moute a. Ansanm sendikalis yo, yo relate, malgre gaz la, li monte, Leta fikse konbyen kòb ke l dwe vann, men pou kounye a, nan nivo depatman Latibonit, galon gaz la ap vann 170 dola. Oke? L ap vann 170 dola, 850 goud. Sa vle di, ansanm pwopriyetè ponp yo, yo mete kantite kòb ba yo, paske yo fè kwè yo peye dwa de pasaj sou tout wout nasyonal la, soti depi nan tèminal la pou rive nan ponp yo. Nan sans sa a, chofè yo, pwopriyetè veyikil yo, sendikalis yo, yo di ke se yo menm ki se konsomatè final ak pasaje yo ki ap peye l, sa mete yo nan gwo eskonbrit, yo te òganize mouvman sa a. Tankou jan sot anonse l, Blaise Peterson, Magalie Habitant, ansyèn direktris SNGRS, ki nan prizon depi yon lane, menm jan avèk ansyen depite sikonskripsyon Ti Rivyè Latibonit la, Prophane Victor, ki te arete nan kad dosye ki lye avèk koneksyon yo ta fè kwè ke l te genyen avèk gang. Dosye Odma Louis V te tout tan ap site non ansyen depite Prophane Victor, sonje se te lakay li Normil Rameau te debake an pèsòn, t al arete l nan Vivi Mitchell. Nan moman ke n ap pale la, Prophane Victor deja nan lakou dapèl devan jij yo pou y al tande l pou konnen kisa dosye a ye. Sonje nan dènye swivi, dènye parèt li, yo te transfere dosye sa a nan kabinè pou yo te tande l. Ok, se san asistans jiri yo ta dwe tande l. Jodi a nou pral rive konnen èske, paske nou wè gen yon tantativ lave blan kon lanèj, paske Joseph Lambert, wi, lave blan kon lanèj. Men si yo lave Youri avèk Lambert, yo ka lave Prophane avèk Magalie tou. Si yo lave Edwin Tonton, yo ka lave Magalie Habitant avèk Prophane Victor tou. Mwen menm, m pa wè diferans lan non mwen menm. Romel Bell également. Romel Bell. M pa wè diferans lan. M pa wè diferans lan non mwen. Anpil nan moun yo konsa, men kòman sa, e sa k ap pase nan peyi a, m pa wè diferans lan. Trè byen. Anpil nan moun yo ki nan nivo depatman Latibonit, lè yo reyaji sou kesyon sa a tou Blaise, yo di si ansyen senatè Youri Latortue, ki gen menm fòm akizasyon sou do l avèk Prophane, si l nan lari, anpil nan moun yo mande ke yo libere Prophane tou, paske si Youri nan lari, yo ta dwe libere Prophane. Se pozisyon anpil moun ki nan nivo e depatman Latibonit, sitou sila yo ki se patizan ak senpatizan Prophane Victor. Bon, n ap ret tann kisa dosye a pral genyen pou sòti, paske fòk gon bagay ki rive fèt. Tèrè gang yo kontinye ap frape Blaise Peterson Jean Wilner Sévère, Claude Nader Antoine, Wills Roudy Eveillard. Bandi baz Gran Grif yo pandan wikenn nan debake nan lokalite Nyèl ki nan twazyèm seksyon kominal Desalin. Bandi yo fè sèn de piyaj, yo vyole, yo tiye san krent, san pè, y ale avèk 2 kamyon, on kamyon baskil avèk on kanntè pou y al bwote ansanm machandiz ki te antrepoze nan boutik, nan ti magazen, nan depo diri ke moun yo te genyen, tèt betay peyizan yo, bandi baz Gran Grif yo leve yo, krent, san pè, pandan yon gwoup nan kriminèl yo nan Viv Ansanm nan Pòtoprens ap pale de lapè, de rekonsilyasyon, sepandan gang yo kontinye ap fè egzaksyon nan Latibonit, yo kontinye ap fè egzaksyon nan sidès peyi a, yo kontinye ap fè egzaksyon nan Kenskòf, yo kontinye ap fè egzaksyon nan Lyankou, yo kontinye ap fè egzaksyon sou wout nasyonal nimewo 1 an, yo kontinye ap ranmase lajan. Pandan Viv Ansanm ki se yon kò ini ki pale de lapè. Blaise Peterson, se leta ki bay lapè. Sekirite depan de leta. Gang pap janm bay lapè. Gang nan se zam ki nan menl lan k pèmèt ke l santi l chèf, ki pèmèt ke l pran kay ansanm moun, ki pèmèt ke l dechèpiye biznis moun. Gang nan se zam nan ki pèmèt ke l konstwi gwo mezon an flanban nèf li, maison de lumière li. Ou tande lanmò 100 jou klè. Li te konn vòlè, li deside pa vòlè ankò, kòb li fin fè nan vòlè yo, fòk yo bal espas pou l envesti yo. Jodi a, èske n kab mennen peyi Dayiti nan spiral sa a? On gwoup nèg ki t ap fè kidnaping, ki t ap vyole, ki t ap dekapitalize moun, li deside on bon maten, san se pa Leta ki kontrenn li, pa l biyè de lajistis e lapolis, li deside di l kite vòlè e kòb ke l te fè sou tout moun yo nan mitan kominote a, nan mitan sosyete a, li di l pral envesti l. Èske n kab fè on peyi konsa? E kesyon enpinite a ki ap taye banda a, li pèmèt ke chèf gang yo santi yo plis konfòtab pou y ap mande amnisti a sou yon fòm oubyen yon lòt, ke w kab wè Jimmy Cherizier alyas Babekyou koumanse soti sou silans li pandan André Jonas Vladimir Paraison moutre w gen yon figi ki ap fèt la a nan nivo centre-ville. Y ap atake bandi, yo di w ke y ap debleye ansanm espas pou sèten. Se antant ke André Jonas Vladimir Paraison deja jwenn avèk gang yo ki fè l rive nan ansanm espas sa yo ki fè pa gen gwo ripòs Blaise Peterson. Alix Didier Fils-Aimé, premye minis peyi a, li kontinye ap bafwe moun aprè li sot Lèzetazini Damerik, li sot chita avèk mèt li pou kounye a l ap pale de misyon ki ta dwe rantre anndan peyi a ki batize Fòs Represyon Gang, GSF oubyen FRG, ki deja ap klewonnen, ap siyone nan divès pwen antre centre-ville de Port-au-Prince. Èske se pa pou kamoufle moun e eleksyon an li ap plonje malgre Konsèy Elektoral Pwovizwa la di yo transfere deja yon dekrè elektoral ki pratikman gade pak nasyonal ke yo te antann yo te siyen pou ki gade kesyon sekirite ak òganizasyon eleksyon yo, yo voye l ale. E genyen plizyè òganizasyon, pami yo INOPS, Nasyonzini, ki antann pou yo gade Blaise Peterson, bidjè elektoral la, Alix Didier Fils-Aimé te tire pye, ki di ke l gen twòp kòb ladan l, ki te evalye avèk 250 milyon. Kesyon eleksyon an, l ap plis tarde olye ke l avanse pi prè. Blaise Peterson, Jean Wilner Sévère, Claude Naider Antoine. M pral vin avèk Claude Naider Antoine epi Jean Wilner Sévère ki deja ap soufri avè nou sou liy nan la. Men banm gade, pa bliye non, jodi a la dosye Jovenel la pa rapousib ankò, m kwè nou sou setyèm semèn nan oubyen uityèm semèn nan si m pa twonpe m. E dosye a demare. Men dezi pandan ke gen tout sa k ap pase anndan peyi an tou, men fò nou di ke gen des étrangers, des influenceurs de lòt nasyon ki yo menm k ap eseye gade kòman kapab vin nan peyi an e vann bon kote Ayiti, paske ou konnen malgre tout sa gen nan peyi a, se Ayisyen nou ye, nou pa ka inyore ke kòmsi gen anpil move bagay k ap pase nan peyi a, men gen anpil lòt an tèm de valè ke peyi a genyen. Pou m di kisa Désir, m aprann la gen yon enfliyansè ki sòti nan peyi, alò, yon enfliyansè nijерyen, sa vle di ki sòti nan peyi Nijerya, misye rele Son John N. Rose, misye ki gen kèk jou la, li ateri Ayiti, li te Okap, e kounya misye gen lapèn rive Okay, men ou wè se yon Nijерyen k ap vann sa n rele de bote kilti peyi an, li pa al chache move kote a non, men l ap chache bon kote an, manje peyi a, plaj peyi an, ke l ap vann. Sa vle di sa m panse kanmenm, Se bon kanmenm malgre jan Ayiti ye la a, men k ap kanmenm atire de etranje. Sa fè la a, Leta gen pou obligasyon pou kapab tabli sekirite e pèmèt ke peyi a fonksyone paske m klè, yon peyi pa ka, e pou ekonomi yon peyi avanse, li bezwen de envestisman dirèk e endirèk, li bezwen de touris lokal e touris entènasyonal. Sa m vle di pa la, mwen menm se nèg Pòtoprens, mwen pa egzanp ki la avè m, mwen se nèg Pòtoprens e m fèt Pòtoprens. M gen dwa di pa egzanp, monchè, m ap rive Latibonit. M pral konnen fò e Krèt a Pyero. Egzanp, men si m di, m se Ayisyen, m ap viv nan peyi a. E di, mwen ka fè touris lokal. Mwen di, bon, m pral nan Ti Rivyè, m pral konnen kote ki Krèt a Pyero a, m pral konn Lakou Soukri, Lakou Badjo, Lakou Souvnans. Men pa bliye, lè m rive la, m pa gen kay nan Latibonit. Si mwen isi atè, m pral fè, m pral, alò, m pral lwe yon otèl pandan nonb de jou m ap fè a. M pral aprann manje lalo, m gon pakèt bagay kòmsi m pral fè, e lè sa, lajan sa ap sikile de fason dirèk nan ekonomi peyi an. an. Se tout sa moun yo pa konprann. Lè gen sekirite, lè gen stabilite nan yon peyi, li pèmèt ke touris lokal, moun ki anndan peyi a vizite peyi a. Lè pa egzanp gen de seri de, pa egzanp lontan, m pral bay Claude, m sonje lè te gen kanal 11, sa m ap di a Sévère konnen l, m si e sèten Désir ka konnen l oubyen Claude ka konnen l. 11 chanpèt. Te konn gen 11 chanpèt. Chak grand vakans, kòmsi ke y al aprann dekouvri, fè patwonal on ansanm de vil pwovens. Lè sa ap fèt, wè ki bon moun k al nan tèl vil, k al patisipe ladan l. De menm tou, malgre tout sa w tande la, gen de dyaspora ki ta renmen konn Sitadèl. Paske Sitadèl, li nan unesco, e m kwè li te figire, bon, m pa konn si kounye a li pa la ankò, men unesco, alò, Sitadèl te figire pami uityèm mèvèy di mond. Ou konprann sa m vle di an? Bon, m pa konn la si kounye a bagay yo chanje, men jodi a, mesye, nou wè jan Leta ap mal jere Sitadèl. E ou wè, gad kote avan yè la, yon pakèt moun mouri nan Sitadèl. Sa di tout sa rasin ba se ke sekirite, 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 se premye byen piblik. E lè gen sekirite, li pèmèt peyi a fonksyone trè byen. Lè gen stabilite, nou pa nan toutan nan voye ale, nan reliv, nan rele aba. M panse se sa peyi a bezwen tou, mesye. E Claude, kòman nèg ye mon frè? Sa k gen anba lavil pandan wikenn nan? Kòman rantre nan peyi a ye? Ann avanse. Bon lendi e bòn semèn tout moun. Bonswa Blaise, bonswa avèk Désir Venès, bonswa avèk Jean Wilner Sévère, bonswa avèk tout zanmi entènot nou yo ki toujou makonnen, ki toujou pase men nan kou. Men sa k nouvèl sitou emisyon mitan jounen an pou konnen an tèm daktyalite kisa ki genyen. Eben Blaise, nou kapab di w. Claude, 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 rete la, rete la, rete, m pa vle, pa vle, pa vle, pa vle, rete la, rete la, rete la, rete la. E, m pa bliye sa, mesye, m pa bliye sa. M pa konn si w gen sa, Claude. M ap pran la, m genlè gen 4 polisye yo genlè arete. Byen ke m pa konn done yo vrèman non, mesye. M pa konn done, Claude arete. B, ou konnen Désir? Hein? 4 polisye BI, polisye brigad dentèvansyon, yo arete yo pa rapò avèk kesyon. Wi, men m aprann gen plizyè lòt polisye ki pran lari, k al pete bal nan komisarya Dèlma 33 pou m boule kawotchou nan lari mande libere polisye sa yo. A wi, gen yon enfòmasyon konsa. Ann kite Claude avanse paske Claude ka pi klè e Jean Wilner Sévère tou. Wills Roudy Réveillat nèg sa yo se, nou ta ka di, se grenn pwen mennen yo ye, y ap chèche koze nan tout kwen, yo ka gen dosye sa anba je yo. Yeah, ann avanse. Efektivman, efektivman, mesye bon kòm nou fè m pas la, kòm nou fè m pas la, kòm nou fè m pas la, m ap tou derape ansanm avèk enfòmasyon sa e pou jounen sa, jounen sa menm ki se lendi e sa Blaise Peterson, enben gen plizyè polisye yo menm ki. Gen plizyè polisye yo menm ki mache nan lari Dèlma, sitou nan nivo Dèlma 33. E se sitou de polisye yo menm ki pa t an inifòm, men se de polisye ki te an sivil. E yo menm ki mache nan lari Dèlma, enben yo menm yo t ap revandike e parapò avèk 4 frè yo, frè dam yo, enben m kapab di selon enfòmasyon E DDO 1, DDO 1, enben, arete 4 polisye BI e yo menm nan dat ki te 16 avril ki sot pase la Blaise Peterson, enben, polisye sa yo menm ki pran lari, ki pran lari jounen sa e yo mache anndan Dèlma 33, yo bloke lari, yo tire wòch e yo pete anpil, anpil, anpil katouch Blaise Peterson e nou kapab di w tou yo gaye anpil wòch nan lari a, yo boule kawotchou e yo te jwenn sipò, yo te jwenn sipò, enben manb fanmi, enben 4 polisye sa yo menm yo, yo te arete a, 4 polisye sa yo ke yo te arete a Blaise Peterson, enben mesye sa yo menm yo mache nan lari Dèlma, nan lari Dèlma, yo te bloke sikilasyon la, enben yo fè konnen. E nan nivo palè minisipal, polisye sa yo menm yo t ap revandike pou kapab libere konfrè yo, anben yo menm ki te, selon enfòmasyon yo, ki te tire sou yon machin ke yo te bay alèt ki te gen kidnapin sou li. Polisye ke yo arete yo, anben yo menm yo te tire oudimwens yo te ap rapousib yon machin yo te bay alèt ke machin nan te sot fè yon kidnapin, enben 4 polisye sa yo, yo menm yo te swiv machin nan, enben Blaise Peterson depi lò, yo mare 3 polisye sa yo, yo arete 4 polisye sa yo, e aprè yo te fin rapousib machin nan, enben selon enfòmasyon se DDO 1, enben ki te fè arete enben polisye sa yo menm yo te nan gadavi nan nivo Dèlma 33, enben jodi a la, enben divès lòt konfrè yo, divès lòt polisye, yo menm yo te pile beton an la, jan m di w la Blaise Peterson, kagoul nan tèt, zam nan men, kawotchou boule, ou kapab di wòch gaye. Son fòtòp 509 k ap devlope la. Fòk nou trè pridan wi jodi a. E nou sipoze trè pridan. E se si nèg yo menm yo mache e yo te trè an kolè, Blaise Pierre. Sa vle di soti nan nivo Dèlma 33, fè tout anndan 33, pase zòn lopital Lapè, pase bò palè minisipal, moute ti mòn nan pou te kapab rive devan komisarya Dèlma 33. Devan komisarya Dèlma 33 a, enben la a yo fè anpil, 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 m kapab di dezagreman simen nan perimèt sa kote anpil katouch tire, anpil, anpil wòch, anpil, anpil kawotchou, yo menm t ap pran dife nan lari a, Blaise Peterson. Se sa enfòmasyon li menm li ye pou jounen sa, paske polisye sa yo menm yo ap mande liberasyon 4 konfrè yo ke yo te arete depi 16 avril ki sot pase la, pa rapò avèk yon kidnapin ki te fèt e mesye yo menm te swiv machin nan, yo te jwenn alèt sou machin nan, yo swiv machin nan, enben la, Blaise Peterson, enben DDO li menm, DDO 1, li menm li arete polisye sa yo, enben la, pou jodi a la, revandikasyon li menm, se sa, m kapab di enfòmasyon li menm li ye. Men m panse kanmenm, bon, antouka, jiskaprezan, kòm se yon peyi espesyal nou genyen, yon peyi n ap, bon, antouka. Bon, ban m rete swiv pito m ka konn sa bagay la ye an detay, byenke yo bay enfòmasyon an deja, e men m panse nan moun ki te deyò jodi a ki t al pote sipò bay polisye yo, mwen si e sèten yo pale de sa. M sonje sou Fantom 509, lè yo te konn arete plizyè polisye nan bagay k ap fè dezòd, boule machin, kraze yon ansanm de bagay, e te konn gen de polisye te konn ap di bon, e polisye yo ap revandike dwa yo, bon, pa la swit nou vin konprann jodi a men rezilta Fantom 509 lan. Kòm pa gen twòp detay sou kesyon vrèman motif arestasyon 4 polisye sa yo, ban m pa twò antisipe, men m panse ke jodi a vrèman n ap fè yon peyi espesyal, e bagay la Ayiti a monchè lwen, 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 lwen vrèman mesye. Antouka, e jan m t ap di a Claude, kounye a an nou gade, piske m aprann pandan wikenn nan la, o nivo de centre-ville te gen anpil mouvman, pa, lè m di mouvman sa vle di ke fòs de lòd yo te vrèman motive pou kapab egzakteman gade kòman yo kapab kontinye pran yon ansanm de espas, avanse pou wè kòman kapab remete lapè, remete konfyans nan mitan popilasyon o nivo de anba lavil. Sa w gen kòm done? Nan nivo centre-ville, fòs de lòd yo pa kanpe, fòs de lòd yo pa dekouraje, yo pa bat ba, yo kontinye ap avanse, Blaise Peterson avèk seri entèvansyon, avèk seri operasyon, enben, ki deklannche depi tanto plizyè jou nan nivo centre-ville. Efektivman, jan w di a, pandan wikenn nan, e sa li menm, li te trè, trè, trè chofe nan nivo centre-ville, sitou, sitou avèk seksyon Anjen Lou PNH la. Enben, mesye sa yo menm ki t ap fè bon, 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 bon netwayaj anba nan nivo centre-ville, nan divès ri a chak enstan, Blaise Peterson, nou kapab di, e fòs de lòd yo menm, yo fon avanse, a chak enstan yo fon avanse, e nan zòn, nan perimèt diferan, nan zòn, nan perimèt diferan, e pandan wikenn nan la, se sa ki t ap fèt la, nan divès espas, tankou Maglan Anbwaz, Gran Ri, zòn mache Salomon, e perimèt sa yo, nou kapab di, e fòs de lòd yo, yo menm, yo kontinye e ap avanse, yo kontinye ap avanse e yo kontinye ap frape. E zèfèyis yo menm ki konn abitye ap simen dezagreman nan nivo centre ville, men fòk nou di w pandan wikenn sa pou ouvri e nou kapab di kòmansman semèn nan la Blaise Peterson, enben genyen yon prezans nou kapab di e fòs de lòd yo menm ki vrèman, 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 vrèman fè remake nan nivo centre ville, nan divès espas yo menm e ki genyen nan nivo centre ville, tankou jan nou sot di l, e nan nivo mache Salomon, netwayaj yo, yo menm yo ap kontinye, sèvis de debleyaj yo, yo menm yo ap kontinye nan nivo sa, e nou kapab di tou, e Blaise Peterson, divès espas, divès perimèt kote ke malfra yo, yo menm yo te konn ap simen dezagreman vrèman avèk anpil, anpil fraka, enben fòs de lòd yo menm yo sanse e repouse malfra sa yo, e depi plizyè jou, e pandan wikenn nan tou, e avanse yo menm yo kontinye ap fèt, yo kontinye ap fèt nan nivo centre ville, e avanse sa yo menm ki ap fèt la, Blaise Peterson, se vre, enben, aktivite yo, yo menm yo poko vrèman kapab reprann fòm figi yo nan nivo centre ville, men gen plizyè espas, gen plizyè espas, sa se verite, e m kapab di Blaise Peterson, enben, kote malfra yo menm yo te tabli katye jeneral yo, kote yo te konn ap simen dezagreman, enben, fòs de lòd yo menm vrèman, vrèman repouse yo. Se vre, espas sa yo, se vre, perimèt sa yo, yo poko gen aktivite ki reprann nan yo, yo poko gen moun ki vin, m kapab di vin stab nan yo, men gen de kote la, gen de kote ke malfra yo menm yo te konn ap simen dezagreman, yo te konn ap bay anpil panik. panik, anpil pwoblèm. Enben la a, Blaise Peterson, menm yon moto, menm yon moto la pou dènye moman sa ou kapab jwenn, enben, pase nan. Yon moto kapab jwenn pase nan yo, se yon fason pou m di w, gen plizyè, plizyè espas la, enben, malfra yo menm yo vrèman rekile nan yo, sitou dènye semèn sa yo. Sa vle di, men m aprann vrèman, Claude, lapolis ap repouse nèg yo seryezman. Byen ke gen yon zòn ki rele Savann Pistach, sa pa anpeche ke gen kèk jou la, e nèg yo ap eseye tante vide bal, bon, tire a distans sou popilasyon ki kòmanse ap retounen nan yon ansanm de lokalite o nivo de Kafou Fèy. Men m aprann tou se ta chèf gang Kempès, ke n konnen ekip Babekyou a te touye anpil nèg li ye, te pran 3, yo t al jije l devan bawon plèn nan, men genlè se misye, ou konnen misye se ekip Ti Lapli, genlè se misye la ap eseye gade si yo kapab mete anlè nan zòn sa yo la, ou gen done sou sa Claude? E kite m di w, kite m di w. Ou la wi Claude, ou la wi? Kite m di w, wi, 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 nou la. E kite m di w, e nan perimèt sa yo kote w site la Blaise Peterson, wi, enben, se sa enfòmasyon li menm li ye, paske genyen e nan perimèt Savann Pistach, jan w di a, enben, fòs de lòd yo menm yo vrèman, vrèman e avanse e nan perimèt sa yo e nou kapab di w genyen la e Kempès wi, enben misye li menm depi aprè li te li t al jije devan e bawon plenn nan, enben gen anpil moun ki t ap poze kesyon kote misye pase, kote l fè, kote l ye, enben yo ap eseye wè, yo ap eseye wè kòman yo kapab pozisyone misye nan youn nan blòk sa yo, nan youn nan blòk sa yo Blaise Peterson, men m p ap ba w manti, e fòs de lòd yo monchè yo trè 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 prezan sitou dènye jou sa yo mesye lame yo e yo ap flannen yo ap flannen nan tout santre vil la yo ap vire nan tout ri yo Maglwa Anbwaz Monsenyè Giyou gran ri zòn nan bò stad zòn mache Salomon ou pa ta di se lakay yo tèlman yo flannen tèlman yo vire nan perimèt sa yo Blaise Peterson si e sèlman si ta genyen alò malfra yo ta vle fè yon bagay konsa e Blaise Peterson y ap pran anpil baton, y ap pran anpil baton paske nèg sa yo, yo menm toutotan depi yo vle fè yon bagay, toutotan yo pa atenn objektif yo p ap kanpe, m p ap ba w manti si yo ta deside fè yon bagay konsa, enben y ap pran anpil baton nan men fòs de lòd yo paske dènye moman sa yo, fòs de lòd yo menm trè prezan. E kounye a si n gade, vire, gade, n eseye wè yon ansanm de kote o nivo de centre-ville, e alò, m ap kite centre-ville, men kòmsi m ap moute anlè zòn Tijo, zòn sa yo, èske Pako, zòn Debussy, èske zòn sa yo plizoumwen vin plizoumwen anfòm kounye a nan moman, Claude? Hein, Claude? Nou la wi Blaise. M di èske zòn ki anlè anlè centre-ville, lè m di m ap pale de anlè wout Tijo, an lòt kote ankò ki pi èske plizoumwen vin anfòm? E wi, e zòn sa yo plizoumwen, plizoumwen stab, plizoumwen anfòm, Blaise Peterson, tankou m kapab di zòn Pakou, zòn Tijo, zòn m kapab di e Lali, zòn sa yo, zòn Kanapevè, e pou moute, pou moute nan Petyonvil, zòn sa yo plizoumwen estab pa rapò avèk baton ke fòs de lòd yo ap bay nan nivo santrevil. Enben kounye a la, zòn sa yo, Pako, Gwo Tijou, zòn Kanapevè, zòn Debizi, e espas sa yo plizoumwen stab, plizoumwen stab, e pa rapò avèk jan yo te ye avan. Ou sonje te gen yon epòk, te gen yon moman, e Pako se te panik, e Tijou se te panik, enben, dènye moman sa yo la, sitou dènye moman ke fòs de lòd yo menm yo trè prezan nan nivo santrevil, enben, espas sa yo, zòn sa yo, yo menm, yo plizoumwen stab, aktivite yo plizoumwen ale mye pou moman sa yo, Blaise Peterson. Se yon fason pou m di w, e nan mitan santrevil la, nan mitan santrevil la, enben, fòs de lòd yo vrèman repouse malfra yo, vrèman repouse yo. E si gen de zòn la, Blaise Peterson, nou ka di w moun yo menm yo kòmanse ap vini, vin gade ki kantite dega ki fèt, vin gade ki sa ki rete anndan lakay yo. Kidonk, enben, avanse yo menm yo vrèman, vrèman e fèt nan nivo santrevil e jan w sot mande m nan zòn Pako, zòn Turgeau, zòn Kanapevè, zòn sa yo menm yo plizoumwen stab, aktivite yo menm yo plizoumwen ale pou dènye moman sa yo. Kounye a, ban m gade antre nò peyi a avè w non, oubyen Désir ka gade ansanm avèk ou, ann avanse Désir. Trè byen, e Claude Naider Antoine, an nou gade kijan rantre nò a leve pou maten an, èske byen bonè ou te remake te genyen trafik la ki t ap asire, paske depi yon bon bout tan, depi semèn pase a, pa rapò avèk soulèvman ki gen nan nivo depatman Latibonit kont ensekirite, li te anpeche machin ki ap soti nan nò, nan nòdès, nan sant, e te travèse wout nasyonal nimewo 1 an. Èske w remake aktivite yo ap fèt nan rantre nò kapital la? Nan rantre nò kapital la, Désir Venès, jan w mande, m kapab di w, sitou pou moman m ap pale ansanm avèk ou la, pou moman sa menm m ap pale ansanm avèk ou la, Nan nivo Bèsi, anpil kout zam ap kwaze nan moman n ap pale la. Nan nivo Bèsi, e sou komin Akayè, anpil, anpil kout zam ap kwaze e nan moman sa la, se fòs de lòd yo, melanje avèk brigadye nan perimèt la, ki ap kwaze kout zam avèk bandi ki nan perimèt sa yo, ki nan perimèt sa yo. E depi m di w Bèsi, Désir Venès, enben w gentan wè se wout nasyonal nimewo 1 an. Se li menm ki ap pran pataswèl sa, se li menm ki ap pran baf sa. Kidonk, de trè to nan maten, de trè to nan maten, aktivite transpò a li menm li t ap fèt sou wout nasyonal nimewo 1 an, nan bon pati sou wout nasyonal nimewo 1 an, men pou moman sa la, enfòmasyon ki rive jwenn mwen nan plat menm la, enben gen anpil, anpil detonasyon ki ap fèt antre lapolis, brigadye avèk bandi yo nan nivo Bèsi. Men si m fè yon ti avanse plis nan nivo Kanaran, m ap bay Akayè, m ap bay Bèsi do pou m vini nan zòn Sousmat la, nan zòn Kanaran 86, zòn 70, zòn Kanaran 50, zòn Kanaran 2. Enben la yo, la yo Désir Venès, aktivite yo menm yo plizoumwen prale, yo prale bèl e nan zòn sa yo tankou kamyonèt ki prale nan zòn Titanyen, kamyonèt ki prale nan zòn Akayè, alò Kabarè, e yo franchi nan divès Kanaran yo, e nou te remake tou genyen plizyè ti bis yo menm ki t ap franchi nan perimèt sa, e bis transpò chik yo gen bon moman, gen bon moman nou pa remake e bis transpò chik yo pa rapò avèk sa ki genyen sou wout 9 la, pa rapò avèk sa ki genyen nan zòn Divivier, nan zòn Tènwa, enben bis transpò chik yo, bis transpò chik yo, e nou pa twò remake, nou pa twò remake yo, men kanta pou chofè ti bis yo, ti yas yo, e l te mèt anba tè, nèg sa yo menm y ap pase kanmenm. Te mèt anba tè, chofè ti bis sa yo menm yo ap pase, yo ap pase pou kapab ale nan depatman ou di mwens komin respektif yo. Se, enben, se sa ki fèt pou kòmansman jounen an la, e nan divès zòn ki genyen. Nou kapab gade, e jisteman nan nivo plèn nan, jan m sot pale de li a la, nan zòn Duvivier, nan zòn Fouji, zòn Mari Madlèn, zòn Silvina, Dorigòl, Pra Kongo, zòn Tènwa, e zòn sa yo mesye jiska dat, jiska dat aktivite yo, yo menm yo poko kapab reprann e nan zòn sa yo. Aktivite yo poko kapab reprann nan zòn sa yo. Se vre depi plizyè jou, depi tanto 3, 4 jou, e pa gen detonasyon ki fèt, pa gen kout bal ki tire, e nan plèn nan, sitou kote ki te gen gwo gwo batay antre plizyè gwoup ame, pa gen detonasyon depi plizyè jou, men jiskaprezan, sikilasyon an poko kapab reprann nan zòn sa. Men jiskaprezan, aktivite komèsyal, aktivite eskolè poko kapab reprann nan zòn sa yo. Se vre kout zam yo sese, pa rapò avèk, m kapab di yon antant, ou di mwens yon reyinyon ki te fèt ant plizyè chèf gang ki genyen, e swa nan perimèt la, ou di mwens ki te soti nan lòt espas, selon enfòmasyon, te gen Izo ki te la, te gen Babekyou ki te la, ki te vin fè pale, te vin fè bouch louvri a, enben pou te kapab gen yon sese lfe, kapab di l konsa, nan plèn nan. Se vre gen poz la, detonasyon yo pa fèt, tire yo pa fèt ankò, men nou kapab di nou mesye jiskaprezan aktivite yo menm yo poko rederape. Jiskaprezan aktivite yo poko rederape, toujou moun nan plèn nan, moun nan Bon Repo, yo menm yo toujou genyen gwo difikilte. Mesye se pa bagay piti pou kapab soti lakay yo pou ale nan aktivite yo. Elèv lekòl, se 9 è, 9 è 30 nan maten, yo ap rive nan sal klas yo pa rapò avèk kantite pakou yo fè, pa rapò avèk kantite blokis yo jwenn. Poko gen moun ki te kite kay yo nan plèn nan la ki kòmanse retounen non, oubyen se kite moun yo kontinye ap kite? E gen kèk moun ki kòmanse ap retounen. Gen kèk moun ki kòmanse ap retounen, tankou moun ki te nan zòn bò Lakouwòn, moun ki te nan zòn Aral, moun ki te nan zòn Nèrèt. Gen kèk grenn ki kòmanse ap retounen. E selon enfòmasyon yo, jodi lendi a la, enben, meri Site Solèy la li menm li te louvri. Li te louvri. E kidonk, Peterson, enben, bagay yo kòmanse ap prale ti kras pa ti kras, men jan m di w la, e aktivite yo, sitou transpò a poko fèt, tankou machin ki konn pase nan Kafou Divivier, e gwo bis joun yo, nèg sa yo menm yo pap prente fasil konsa. Yo oblije pase pa Klèsin, pase pa Kazo, pase pa Kara 2 pou vin parèt e sou Dèlma. Se yon lon pakou, se yon lon pakou, e men yo oblije, yo oblije, e pri kous yo toujou rete tèt nèg, tèt nèg, paske m sot pase Gérald Bataille la la, e m panche bò yon chofè la, m di l si m bezwen al Bon Repo nan stasyon Bò Sab la, kòman m ap bezwen? Misye di m 200 goud, m ap bezwen 40 dola pou m moute Bò Sab, e kidonk, pri kous yo menm yo toujou rete tèt nèg, yo toujou rete tèt nèg. E si w ap soti Bon Repo pou vin Jeral, menm pri a. Si w ap soti Bon Repo pou al 3 Me, se 150 goud. Se pa rapò, mesye, avèk, nou kapab di, dezagreman ki te genyen nan plenn nan, enben, ki lakoz kous machin yo menm yo moute. Bon, yon moun soti la pandan jounen an la, e sèlman kòb machin, fò w gen anviwon 500 goud nan men w. Sa pral depann de kibò w prale, sa pral depann de kibò w ap rete. Men si w ap fè trè lwen, men l ap, w ap mande, l ap mande fò w gen bon ti kichòy nan men w, e san w pa mete koze manje a ladan l, w ap bezwen bon ti kichòy nan men w. Se sa, se konsa rantre nan peyi a li menm li ye, men apa de sa, nou kapab di va e vyen li menm li ap fèt nan perimèt Bon Repo, wo avèk ba Bon Repo, zòn Lizon, zòn Latan, zòn Kafou Maren, Kafou Chada, Kwadèmisyon, Kazo, Kazo, enben aktivite yo menm yo ap fèt nan nivo Klèsin, menm ke se sou gwo blokis nou pral bite, nan nivo Kafou Rita, menm ke se sou gwo blokis nou pral bite, de menm pou Jeneral Batay, men aktivite yo menm yo ap fèt nan perimèt sa yo, Blaise Peterson, Désir Venus. E gon kesyon lapè ki ap pale la antre gang yo e nan zòn plenn nan, nan rantre nò a, ki jan w wè moun yo apresye tande chèf gang yo ki te nan live TikTok k ap echanje avèk des influenceurs ki pale de lapè. Ki jan w wè moun yo, ki jan tandans lan ye, Claude Naider? Enben moun yo menm Désir Venès e bon, moun yo menm se plis lapè a yo ap tann e nenpòt jan sa ye moun yo menm yo bezwen fonksyone. Selon sa anpil nan yo menm yo di, yo menm yo bezwen fonksyone. Nenpòt jan sa ye, e depi lapè a li menm li fèt, yo menm yo ap bat bravo lakontantman pou li. Yo ap bat bravo lakontantman pou lakontantman pou li paske e pandan dènye jou sa yo gen anpil moun yo menm se nan lari yo t ap dòmi, se lakay yon moun, se sou kèk plas yo te alapye kò yo. Men selon sa anpil nan yo di, si e sèlman si lapè a li menm li ta fèt Désir Venès, e se sitou nan avantaj popilasyon an li menm li t ap ye, se nan avantaj moun yo menm ki ap viv nan katye popilè yo, tankou Site Solèy, tankou Kazo, tankou Laplèn, e se nan avantaj yo l t ap ye, se nan avantaj yo l t ap ye. Menm ke gen anpil moun yo menm ki kwè tou, e se pawòl tafya, se pawòl tafya, enben, mesye ame yo menm yo ap pale, men gen nan yo tou yo menm yo di si sa li menm li ta fèt, e se t ap yon bon bagay, yon bon bagay pou yo, pou fanmi yo, pou pitit yo, e te kapab retounen fonksyone san difikilte nan zòn sa yo. Ann avanse Blaise. Bon, e m panse m ap fè yon ti vini avèk Sévère. Sévère resevwa nou byen Sévère kote w ye a? Sévère. Wi, m resevwa. Ann si nou menm nou resevwa, m resevwa nou. Wi nou resevwa, ann ap avanse avèk plis enèji, ann avanse Sévère.